Premye moun ki ban m 1 milyon, li move ou menm, respè pou ou papa. Poukisa misye ban m 1 milyon goud nan fas a fas? Ok? Misye ban m 1 milyon goud. Lè misye ban m 1 milyon goud, m di, m ap di tout moun nan zòrèy m rich. Kounye a, milyon goud lan la, m pa vle retire 1 dola ladan l, paske depi gen 1 dola, li pa milyon ankò. Sa vle di, kite milyon m lan la. Ou konprann sa m vle di w lan? So, apre. Men milyon goud sa, Izo, ou te gentan nan barikad nòmalman? Wi, fas a fas, gentan barikad. Ti mesye yo gentan mouri apre. Sa e mixtape la ki ta pral sòti. Ah, mwen, m te gentan bay, te gentan bay. Anvan barikad, m fè kòb, men l pa ka rive 1 milyon goud, paske ti kòb ou fè a, ou tou manje l. Menm lè ou Epi l separe. Ou separe, ou konprann sa m ap di w lan? So, sa apre 12 janvye menm. Apre 12 janvye, brother, m fè 1 milyon, m gen 1 milyon goud. M di m rich. Tankou m pa di zanmi m gen 1 milyon goud non, men m konprann m ap pale a nèg yo, m di, konprann, 1 milyon m ap pale la kounye a. Ou konprann? Men, m vin di, fò m fè milyon goud sa bwase. M di, kisa pou m fè? Kisa k mache? Nan sektè kote m ye a, m wè sa k mache, machann manje. Machann manje k mache nan zòn nan. E sa fè gen anpil machann ki byen avè m, ki renmen m, anpil nèg pa janm konn sa. Yo pa t konn kisa m te a machann yo. Enben, m chwazi 50 machann. M bay chak machann yo 20 mil, 20 mil goud. Epi m di yo chak samdi n ap ban m, n ap ban m 1000 goud. Men youn pa konnen. Youn pa konn dil mwen a lòt. Enben, m vin gen 50 machann. Ok. Epi chak samdi yo ban m 1000 goud. Epi chak samdi m fè 50 mil goud. Epi m pa peye manje. Sa e bonus la. M pa peye manje, ou byen avè m lè w bezwen manje, al manje kay entèl, al kay entèl, al kay entèl, al manje. Ou konprann sa m vle di w la? Men nèg pa konn afè m. Epi 50 mil goud. Epi lè m fin gade, m fè pri, m fin fè milyon goud. Nan yon mwa ou fè 200 mil goud. A gade, gade, lè m fin fè milyon goud, li, nan kisa? Nan yon mwa ou pa fè, nan yon mwa ou pa fè, fè 200, ah non, li fè plis. Sa m di la? Sa m di la mesye, m ap ba l pase, m ap ba l pase. Gen mwa, gen plis jou. Wi. So kounye a, sa nou fè? Epi lè m fin rantre milyon goud mwen an, apre sa, m ap mache, m ap mache, m ap mache, m pran yon dezyèm milyon goud ankò, m ap mache, m ap mache, m ap mache, m pran yon twazyèm milyon goud ankò, epi m parèt kot machin yo, m di sa va. Yo di poukisa? M di a, nou mèt degaje nou, m anfòm. Ou konprann sa m vle di w la? So, kounye a, m la. Lè m fin gen kòb sa, m te gen yon estidyo m lwe nan riyèl Chavann nan. Wi, m raple m alepòk. QNM nan? Wi. Kounye a la m vin fè estidyo a lòt bò a, m vin ak Q, m fè estidyo nòmal. Fè gwoup la alepòk, Anbasad Kenp. Anbasad Kenp, m fè estidyo, m fè tout bagay sa yo pandan m fè estidyo. A manadjè a w ap pale la. Tèlman gen, tèlman gen moun nan zòn nan, tèlman gen moun nan zòn nan, vin ap gen moun nan zòn nan, anben yo fè yon tripotay sou mwen nan zòn nan, yo di mèt kay la pa lwe m kay la ankò. Pa lwe w kay la ankò. So m di oh! Mèt kay la di li p ap lwe m, li p ap lwe m, moun zòn nan pote plent. Kounye a m al kot Patrick Montisiac, mwen di DG, ah, m bezwen yon lòt kote m lwe nan zòn nan paske men sa k rive m, yo pa vle yo lwe m kay la. DG di pa gen kay nan zòn nan, sèl sa k gen nan zòn nan, gon kay y ap vann. M di ah DG, mwen m pa konn pri kay. Lè yo di m ka vann, m di ah m pa konn kay, m pa konnen m ka achte kay. Li di m, wi gon kay y ap vann. Apre, l ap pede di m sa, m di ki pri l? Li di m 45 mil dola. Bon dola. Bon dola. M di misye e vre? M di, li di m wi. M di m ap achte l men sof ke fò m bay kòb la an de tan. Li di m pa gen pwoblèm. Men l panse e jwèt. Epi nan demen m fin kot DG, m di DG, m prè pou m al fè depozit kay la. Li di bay tout kòb la. Ou di m ou pati toujou. Wi, yo rele m pou m al fè depozit la, enben m bay 30 mil dola. Bon, DG di m bay twòp kòb anvan. Ou konprann? So se konsa, men sa vle di, se yon vizyon. Si m pa t gen yon vizyon, tansi m te di ok, m pral fè mizik, lè moun tande m nan radyo, tande Izolan nan televizyon, Izolan sesi, Izolan se lòt bò, m pa t ap menm, kase gen de atis m wè ki fè bri, ki fè anpil bagay, ki fè menm bagay avè m, men podyab menn, paske yo mal konprann bagay la. Yo mal konprann bagay la. M ap gade atis k ap fè foli pou l mete yon Balenciaga. MC Black ou move ou menm, respè pou ou papa. Ok, lè atis la bezwen mete Balenciaga, pa gen pwoblèm men, ki kondi, li pa gon moto, li pa gon bekàn, li p ap dòmi yon bon kote, e ou vle mete yon tenis ki koute 1000 dola, 1500 dola, non, sa l ap vin aprè. Paske mwen menm, tout tan yo tande m te konn ap fè hit yo, e pye pantalon m te fisire. Wi, men ou se yon rapè flashy tou. Te gon epòk swag la te vrèman bay sou Ah men m fò, m fò nan swag la. M bay anpil mato tou. Gen de fwa lè nèg la rive sou mwen li di yo, ah mayo misye a ka koute 1000 dola oubyen 800 dola. Ou pa di anyen. M pa di anyen. Men se mwen ki koute kòb la, se pa mayo a. Paske lè m rive New York, m gen kote pou m al achte. So m pa achte menm kote a tout moun paske m di m pa pral mache pou yo konn pri pa m nan rad sa sanble a entèl. Sa vle di m diferan, m wè liy kote pou m achte a. Se pa achte m p ap achte yon bagay chè met sou mwen non. Mwen menm m achte bagay chè, m achte tenis chè. M fè sa anpil. Men m tann nan pozisyon ke lè m ka achte l lan. Se pa paske kounye a m di, tankou m pran egzanp gen yon rapè ki te vin fè mizik nan studio kote m mix lan. Epi m tande mizik lan, I swear to God mizik lan pa bon menm. Kè m fè m mal. E misye prepare pou l al fè videyo. Kounye a misye di m li bezwen Reginald Georges pou l peye videyo a. M di misye kote w ap jwenn kòb sa yo? Li di m, a yon bòs bò lakay li al tcheke, misye ba yo 2000 dola ameriken. M di misye tande, m ap ba w yon grenn konsèy. Ou wè misye ba w 2000 dola ameriken, ou p ap ka tounen mande l kòb ankò. Fè yon grenn bagay. Achte yon de moto menn. Mete nan lari an, fè mizik. Kòb sa w ap antre, w ap fè mizik, w ap toujou gon bagay. Yo, misye di, a, jan l pale a, l vle di wè, misye fin rive, li pa vle lòt moun avanse. Li pa vle rive w menm. Men misye pa konprann kòmsi men sa w ka fè, men kote pou avanse. Tankou mwen menm, yo di m bannann nan gen lajan ladan l. M al Akayè, m lwe tè, m lwe, m fè bagay. Kote.